Frè avèk sè m yo, que la grâce et la paix de Dieu soient avec vous tous. Nou remèsye le Seigneur pou gras li akòde nou, pou nou kapab reyini nan semèn d'aktivite sa a sou gwoup Victoire c'est en Dieu, kote nou reyini pou nou kapab pataje avèk ou le message de la parole de Dieu. Jan nou konnen, si nou ta reyini nan yon sèl andwa, m t ap mande nou ki tèm nou ap trete sou gwoup la pandan semèn nan. Gen anpil moun ki ta kapab reponn mwen pou yo ta di, pa kite moun fè w fè tenten sou chemen w. E men kòm se an liy, donk nou raple w tèm nan nou gen pou semèn nan. E akote de tèm sa, nou tire yon sijè. Sijè nou genyen ke nou tire pou ou, se pa kite kè w twouble, Jezi pa lwen. Pa kite kè w twouble, Jezi pa lwen. Se yon reyalite, se yon verite, men sa bay kè sote anpil fwa pou sa ki ap pase. N ap viv nan yon tan kote gen anpil siy ki montre ke Jezi pa lwen pou retounen. Labib la te anonse anpil evènman ki pral rive, e nou kòmanse viv jodi a tout evènman sa yo ke Labib la li te anonse. Se yonn nan rezon ki fè nou ap envite w pou kapab li avèk nou nan Jan chapitre 14, vèsè 1 a 3, se la nou jwenn tèks e pou jodi a. Li di: Que votre cœur ne se trouble point, croyez en Dieu et croyez en moi. Il y a plusieurs demeures dans la maison de mon Père. Si cela n'était pas, je vous l'aurais dit. Je vais vous préparer une place. Et lorsque je m'en serai allé et que je vous aurai préparé une place, je reviendrai et je vous prendrai avec moi, afin que là où je suis, vous y soyez aussi. Nan meditasyon nou jodi a, nou konsidere de premye tèks yo, se vèsè premye e vèsè 2. Se yonn nan rezon ki fè nou tire sijè sa pou jodi a, pa kite kè w twouble, Jezi pa lwen pou retounen. Frè avèk sè m yo, pou sa nou ap tande, pou sa n ap wè ki ap pase atravè lemond, nou kapab konprann ke Jezi Kris pa lwen pou l retounen, tèlman gen bagay ki kapab twouble kè moun. Jezi Kris te tèlman konprann sa, li te mete mesye yo an gad. Li te di ke votre cœur ne se trouble point. Croyez en Dieu et croyez en moi. Pou bagay ki ap pase. M sonje nan epòk te gen kowonaviris e ki t ap fè ravaj nan anpil peyi atravè lemond. Gen de peyi, se pa peyi ou konn tande pale de yo fasil. Men atravè sèlman kesyon kowonaviris lan, peyi sa yo fè la une nan tout jounal atravè lemond. Pa egzanp, Itali, Lespay, Lèzetazini, menm an Chin, kote kowona a sòti an, peyi sa yo gen plis ka de desè ladan yo pase menm an Chin kote maladi a sòti a. Mwen menm, an Ayiti, m te vrèman twouble, m te vrèman frape pou m ap mande Bondye, men ki kote sou pwent tè sa yon moun kapab al viv pou l kapab pwoteje? E finalman, m te konkli ke pa gen okenn kote yon moun ka santi l byen sou tè sa a. Se yonn nan rezon ki fè Jezi Kris al prepare yon plas pou nou, kote l va ye a, se la n va ye tou. Men, nou konprann ke pa gen okenn kote sou bout tè sa a ke yon moun te kapab viv an pè, yon moun te kapab viv avèk tout kyetid despri li, tèlman sitiyasyon yo twoublant, tèlman sitiyasyon yo bay pwoblèm, e tèlman nou santi lemond antye li twouble, e anpil moun twomatize, y ap mande kisa yo kapab fè pou yo kapab ekate yo, pou yo kapab fini avèk sitiyasyon malerez ke lemond antye konnen. Apot Pòl, nan 2 Timote chapitre 3 vèsè 1 a 5, li t ap adrese avèk pitit gason li dan lafwa, Se a Timote li t ap adrese, ki se pastè de legliz Efèz, ki se pitit gason l nan lafwa. Li t ap prezante Timote les caractéristiques des hommes du dernier temps, oudimwens les caractéristiques des hommes des derniers jours. Li di nan vèsè premye a nan 2 Timote chapitre 3, Sachez que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Li di, Car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irreligieux. Si nou ta pran sèlman vèsè 2 an, nou t ap tèlman wè genyen karakteristik dèzòm de dènye tan, nou t ap di, monchè, gen rezon pou kè nou twouble reyèlman. Gen rezon pou kè nou sote, tèlman lèzòm de dènye tan yo gen de move karakteristik ke apot Pòl t ap prezante a Timote. Li di moun yo, yo gen pou yo egoyis. Yon moun ki egoyis, se yon moun ki vle wè afè pa l sèlman, li pa konnen pou afè pa lòt moun. Se chacun pour soi, Dieu pour tous, li pa konnen zafè pa lòt moun. Donk, depi li menm l ap mache byen, donk, afè gade lòt moun. Li di yo pral zanmi lajan, e nou remake sa reyèlman, moun fè tenten pou nenpòt monnen. Nou remake sa kote ke pou lajan moun touye moun, pou lajan moun manje moun, pou lajan moun elimine moun. Nou ka konprann kòman sa li vin e de pli zan pli monè kouran dan le mond antye, patikilyèman nan peyi Dayiti kote n ap viv avèk kesyon kidnaping ki genyen. Ke se kote ke se e pran moun, kenbe lakay yo pandan 8, 10 jou. Epi pandan tout jou sa yo, y ap mande lajan, moun yo, fanmi oblije ap kase tèt yo adwat agoch. Gen moun ki gen kèk moun nan peyi etranje ki oblije frape pòt yo, men moun nan peyi etranje menm tou gen pwoblèm pa yo. Nou ka imajine yon moun yo kidnape y ap mande 200 000 dola pou li, alòske yon moun ki Ozetazini, menm se Ozetazini, 1000 dola se yon gwo bagay li ye pou li, kote l pral jwenn 2000, 3000, jiskaske l jwenn 100 000, 101 000, 102 000, jiskaske l jwenn 200 000 dola ameriken pou l pote vini. Moun yo fanfawon, yo oten, yo blasfematè, yo rebèl a lè paran. La yo adrese avèk timoun yo kounye a la. Timoun yo, yo rebèl, paran yo pale men yo pa tande yo. Timoun yo pa resevwa edikasyon, yo resevwa edikasyon se vre men yo pa mete yo an pratik. Yo pa mete edikasyon an aplikasyon. Sa fè ke lavi a vin difisil, lavi a bay kè sote. Gen anpil paran ki gen timoun y ap mande kisa yo pral fè avèk timoun nan tèlman sitiyasyon yo parèt dwòl pou paran avèk timoun. Yo rebèl. Paran ap mande pou timoun yo aji. Timoun ap di non se volonte pa yo pou ki fèt. Sa fè anpil ladan yo pèdi. Malerezman dan lemond antye anpil jèn gason, anpil jèn fi gaspiye paske yo rebèl alega de paran yo. Yo di lèzòm pral engra. Sa vle di menm si w te fè pou moun nan men li pa bezwen konnen, donk li engra. Alòske engratitid lan se yon kansè li ye nan lavi lòm jodi an. Donk yo pa panse kisa moun te fè pou yo. Yo rete malerezman, yo viv nenpòt ki jan. Donk sa yo se karakteristik dèzòm de dènye tan. Yo di moun yo pral irelijye. Se vre ke levanjil ap preche, se vre ke pawòl Bondye ap pale, men moun yo pa vrèman konsidere pawòl ki ap pale yo, yo pa vrèman mete yo an pratik. Moun pa enterese avèk aktivite espirityèl ankò. Donk se vre ke menm si legliz lan reyini la, se 3, 4, 5, 6 moun ki enterese, tout moun okipe avèk aktivite pa yo, yo irelijye. Yo pa enterese o choz espirityèl. Li kontinye pou di lèzòm pral ensansib, ensansib, menm si jodi a, menm si yon moun ap mouri nan lari Pòtoprens, ou pa bezwen pè moun, tan pou moun ta vin ede w, se kouri tout moun ap kouri. Lontan ou sonje lòske gen yon bandi k rive nan yon zòn, ebyen tout moun nan zòn nan mobilize yo, manchèt, kouto, rach, etsetera, wòch, epi pou yo kapab kontrekare bandi an. Jodi an, menm si gen yon kamyonèt ki plen avèk moun, yon bis plen ak moun, yon sèl nèg rantre avèk zam li, epi li fouye tout moun yo, lè l fini li desann machin nan, kè poze l al fè wout li. Donk moun vin pa enspasans, pa gen okenn sansibilite pou moun. Menm si yon moun ap touye w nan lari an, tout moun se foto y ap fè jodi an, se videyo y ap fè pou yo voye sou Facebook. Paske se sa ki enterese yo, lòm vin pa, yo pa gen kè ankò, vin san kè, yo ensansib. Di moun pral delwayo, yo pral delwayal, yo pral kalomnyatè, y ap entanperan, y ap kriyèl. Donk, nou touche sèlman kèlke pwen ladan yo, paske nou p ap gen tan pou nou pale de tout karakteristik sa yo lòm de dènye tan genyen. Lòm vin kriyèl jodi a. Lòm vin kriminèl. Bagay la vrèman tris nan peyi Dayiti patikilyèman. Donk, ou ka imajine ke yon dam k ap fè yon te, k ap bay yon temwanyaj nan fen semèn, nan semèn sa la, yon kote ke bandi pran li menm avèk mari l nan yon kamyonèt, yo sot nan antèman manman mari an ki mouri, yo sot nan antèman an. Ebyen bandi pran yo, yo ale ansanm avèk yo nan baz yo. 5, 6 bandi kouche fi a chak jou devan je mari l, kouche l devan je mari l. E lè yo sot fimen, yo sot bwè, epi se sou li yo vin pase raj la, 5, 6. Sa konn rive gen de moun yo kidnape, avèk tout respè yo voye moun nan lakay li, men sa li menm pa konn kisa yo te gen avè l, yo kriyèl. 5, 6 pase sou li chak jou pandan 10 jou. Donk ou ka imajine ki kè mari a, kòman kè mari a ye depi li fon ti reziste e kalòt leve l, kalòt kouche l. E finalman nan dènye moman yo, yo remèt li mari a, yo touye mari a, yo remèt li sou yon pil fatra. Donk sa vle di ke ou ka konprann kòman e sitiyasyon sa yo ye an Ayiti e patikilyèman moun vin kriyèl. Men se pa sèlman an Ayiti non, se atravè lemond. M sonje sa fè deja e anviwon 4 an oubyen 5 an m te Ozetazini, m wè anpil elikoptè, anpil e moto lapolis anlè tankou anba, epi finalman lè m ap mande sa k genyen se yon mesye ki tire yon machann pizza epi li pran pizza yo pou l manje. Pou li pran tire machann pizza, yon nèg k ap vann pizza epi li pou l pran pizza nan men l. Donk sa vle di ke sa se pa gen kriyèl pase sa. Kisa pizza pral fè pou yon moun, pou yon moun tiye yon moun pou pran pizza ki nan menl lap vann. Donk bagay la vrèman trist. Yo di moun yo pral ennmi des gens de bien. Ou wè si w se yon moun ki de bien, ou wè si w se yon otorite, yon moun de referans, ou pa bezwen pè ou pap menm gen zanmi nan zòn bò lakay ou paske se vagabon ki plis gen zanmi jodi an. Se vagabon ki fè e defè. Se vagabon ki gen zanmi jodi an. Donk moun yo, yo pa renmen moun ki moun de bien. E nan vèsè 4 avèk 5 lan, li di, trèt, moun yo ap trèt, y ap anpòte, y ap anfle dògèy, anfle dògèy. Jodi a, ògèy fè moun pa kapab kowabite avèk lòt, moun pa ka viv avèk lòt akoz de ògèy yo gen nan kè yo youn kont lòt. Sitiyasyon an parèt vrèman katastwofik, li vrèman kritik. Yo di aimant le plaisir plus que Dieu. Nou te wè i relijye deja, men moun yo renmen plezi plis ke Bondye. Ou ka imajine menm kretyen pa enterese avèk aktivite legliz, men menm pandan aktivite legliz la ap fèt la, envite l nan yon fèt pou wè ant fèt la avèk legliz la, kiyès li prale. Men moun ou wè ki abandone, ki kite fèt lan epi ki al legliz, monchè se yon moun ki vrèman sou chemen an. Men jeneralman anpil moun ant yon fèt, ant yon aktivite festiv oubyen yon aktivite legliz, w ap wè se aktivite festiv la k ap priyorize. Yo abandone aktivite legliz lan paske yo renmen plezi plis ke Bondye jodi an. E menm an moun anndan legliz konsa. E finalman, vèsè 5 la pou n ta kanpe la, li di, ayant l'apparence de la piété, moun yo gen aparans ke yo se moun ki gen respè pou Bondye, men, an reyalite, yo renye sa ki fè fòs pyete an. Moun yo pa gen okenn pyete, okenn pyete. Donk, yo pa de moun ki gen respè pou Bondye, yo p ap mache pyezman avèk Bondye. Apot Pòl finalman te mande a Timote pou l ka elwaye l de moun sa yo, paske ces gens-là caractérisent les derniers temps, yo karakterize les derniers temps. Donk, tout sa yo n ap viv jodi a, frè avèk sè m yo, se prèv ke Jezi Kris, li pa lwen pou l retounen. E si Kris pa lwen pou l retounen, donk gen yon preparasyon ki dwe fèt. Nou dwe prepare nou pou nou, si de fason ke si l ta vini jodi a, pou nou kapab prè pou nou monte ansanm avèk li. Nou pa kapab rete endiferan fas avèk sa yo k ap pase atravè lemond, paske Labib, li menm, li te gentan anonse tout bagay sa yo te gen pou yo rive. E sa k fè Jezi Kris di nou, pa fè kè nou twouble, pa fè kè nou sote, paske sa nou wè k ap pase la yo, se de siy ki montre ke Jezi Kris pa lwen. Jezi Kris menm te fè yon deklarasyon nan Matye chapitre 24, apati de vèsè 4 osi. Matye chapitre 24, le verset 4, pou l kapab montre kòman gen des signes avant-coureurs de son retour, des signes ki montre ke li pa lwen pou l retounen. E atravè ces signes, nan Matye chapitre 4, nan vèsè, chapitre 24, vèsè 4, m ta renmen li kèlke tèks, kèlke vèsè pou nou nan tèks sa ankò. Li di, Jésus leur répondit, Li di, prenez garde que personne ne vous séduise. Li di, fè atansyon pou pèsonn moun pa sedwi nou. Se tankou nan ti premye tèks la mande pou kè nou pa sote, pou kè nou pa twouble, men la di, pinga pèsonn moun sedwi nou, paske gen de bagay ki pral vini, se Jezikri ki nan wout k ap vini. Se Jezi Kris ki nan wout pa vini. Se Jezi Kris ki pa lwen pou l tounen. E sa fè tèks nou te wè ansanm a, e se sijè n te devlope avèk ou aswè a, se pa kite kè w twouble, Jezi pa lwen. Nan vèsè 5 lan, li di, Car plusieurs viendront sous mon nom, disant que c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Gen de fo pwofèt ki gen pou vini. Se de siy ki montre ke Jezi Kris pa lwen. Donk, lè nou wè fo pwofèt sa yo, nou pa bezwen fè kè nou twouble, paske yo la deja nan lemonn. Lemonn deja pwodui anpil fo pwofèt. Gen anpil ki pase atravè lèzaj. E gen anpil toujou ki egziste jiskaprezan. E sa k fè Pòl mande nou, e Jezi Kris mande pou nou pa fè kè nou sote. Paske gen anpil fo pwofèt. Yo di a ke yo pral chèche sedui nou. Yo pral sedui anpil moun. Nan vèsè 6 la, sedui moun se tankou fè moun yo abandone lafwa, fè moun yo adere a sa k rele apostazi, abandone lafwa. Nan vèsè 6 la, li di, Vous entendez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés. Li vin avèk kesyon twouble ankò, pa kite kè w twouble. Car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Se poko lafen non, se kòmansman. Se de siy ki montre ke lafen pa lwen pou vini, lafen pa lwen pou rive, Jezi Kris pa lwen pou l vini. Yo di, nation s'élèvera contre une nation, un royaume contre un royaume, et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Atravè lemond, menm si nou wè manje, gen kèk peyi ap jete dè tonn de manje nan lanmè chak mwa, Ozetazini patikilyèman. O Japon patikilyèman, gen dè tonn de manje ap jete nan lamè, etsetera. Kapitalis la, li menm, li fè l anpil, paske lòske gen yon surplus de diri sou mache an, ebyen, sa pral desann pri diri an. Donk, pou evite ke pri diri a desann, ebyen, yo jete enpe diri nan lamè pou anpeche ke pri diri a desann. Se sa kapitalis la fè pou l kapab fè plis kòb ke posib avèk yon ti diri an mwens. Ebyen, finalman, li di ke pral gen grangou atravè lemond. Jodi a, vrèman, gen anpil kote, timoun ap triye ze nan fatra. Timoun ap triye zo nan fatra pou yo kapab manje. Donk, sa vle di ke se konsa li ye atravè lemond. Menm Ozetazini, ou wè, se kote gen pòv. Donk, gen de sitiyasyon sa yo, se de sitiyasyon twoublant ki montre ke lemond li gen yon fen. Li ap touche a, l ap rive nan fen li. E finalman, li di nan vèsè 8 lan, li di, tout cela ne sera pas le commencement, ce sera le commencement de la douleur. Se pa doulè a menm non, men se kòmansman de la douleur. Nan vèsè 9, li di, alors, on vous livrera au tourment, et l'on vous fera mourir, et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Nan vèsè 10 lan, li pral di, alors aussi plusieurs succomberont, et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Nou wè jodi a, moun renmen rayi moun anpil, moun pa vle wè frè yo. Moun pa vle wè frè yo. Yon sitiyasyon an pral vrèman difisil. Vèsè 11, li di, plusieurs faux prophètes s'élèveront et séduiront beaucoup de gens. Fo pwofèt yo pral vin sedwi anpil moun. Sonje gen yon fo pwofèt ann Ayiti ki di si yon fi gen yon fè yon timoun pou yon nèg, epi nèg la pa okipe l, se mache pran anpil gason nan tout peyi an pou okipe timoun nan. E sa, misye bay kòm ansèyman ke l ap bay. Ansèyman sa yo nou pa kapab adere avèk yo, nou pa ka tande yo, paske se de fo ansèyman. Sa vle di ke nou bezwen konprann, nou bezwen prepare nou lòske nou wè bagay sa yo ap rive, se kòmansman de la fen. Vèsè 12 e 13 pou nou kapab fini, li di, Et parce que l'iniquité sera accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira, mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Frè avèk sè m yo, li enpòtan pou mwen avèk ou, nou pèsevere jiska lafen, malgre sitiyasyon twoublant sa yo, malgre pwoblèm sa yo ke nou pral wè atravè lemond, nou bezwen pèsevere jiska lafen. Pa kite kè w twouble lè w wè tout bagay sa yo ap rive, ap pase. Labib la te gentan anonse yo. Aswè a, mwen envite w viv avèk kè poze. Mwen envite w prepare w. Mwen envite w pou, menm si w wè bagay yo ap chavire atravè lemond, menm si w wè bagay yo ap chavire nan peyi Dayiti, se poko lafen, men se kòmansman de la doulè. Nou envite w rete lakay Bondye e prepare w paske jou retou Jezi Kris lan li pa lwen. Que le Seigneur vous bénisse abondamment. Amen.